Awochanago, awochanago, savalouwe, ayabonbe, ayibobo pou nou Ayisyen, kòman nou ye? Tout sa t sanble rasanble, reveye nou, lè a rive. Mwen di Shabbat Shalom, Shalom Shabbat a tout Ayisyen ki nan kominote ayisyèn nou an. Nou salye tout pèp Afrik la, nou salye tout pèp Arawak yo ki depapiye partout dans le monde. Nou salye tout les avatars incarnés, nou salye pèp Ginen Afrik yo. Kòman nou ye? Nou salye lakou yo, nou salye demanbre yo. Nou salye les quatre énergies. La terre, l'énergie feu, l'énergie van, l'énergie dlo. O non pwisans, pouvwa e dimansyon tè a, o non otorite pyebwa yo, sous dlo yo, o non tout sa ki egziste, o non kreyatè inivè zansèt mwen yo, nou pale ak tout nanm ki dwe reveye. Nou pale a tout konsyans ki dwe reveye. Abaya papa, pa kite nou pale dans le vide. Zansèt mwen yo, pa kite nou pale dans le vide. Men pou nou pale ak nanm, pou nou reveye konsyans, ak lespri, ak tout kò ki dwe vibre, ak tout nanm. Ekoutou, etapou ni, etapou ni, etata ni, anaskina pou, etapa ni, a, yana, in, anaskina, eta, eta pou, eta, anaskina pou. Papa, tanpri, li lè li tan pou n sòti nan soufrans ke nou ye a. Li lè li tan pou lespri zansèt mwen yo reveye. Li lè li tan pou gen yon vrè pèp ki se pèp ayisyen tayinos yo. Tanpri papa, tande kri nou, tande soupi nou. Nou bouke, nou bouke, nou pa kapab ankò. Li lè li tan pou konsyans nou reveye. Li lè li tan pou nanm nou reveye. Jodi an, men emisyon sa ke nou pral fè kounye a menm, nan lè sa. Pa kite nou pale konsa, men pou nou pale avèk onksyon ak pwisans e lotorite Habaya, Melkisedèk Olishalikba, e la kreyatris divin mè manman, Bondye m nan, ki se tout fòs mwen, tout pwisans mwen e tout pouvwa m. Mwen adrese w manman, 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 paske w se manman, ou se matris la, ou se la kreyatris la, ou se pwisans lan, ou se enèji, ou se dimansyon, ou se vibrasyon. Habaya, tande rèl nou yo, tande soupi nou yo, tande kri nou yo, nou bouke, nou pa kapab ankò. SOS pou nanm nou, SOS pou lespri nou, SOS pou kò fizik nou, e libète pou peyi nou. Mwen salye nou tout. Mwen di aya bonbe pou nou. Awochanago, Savalouwe. Shabbat shalom, frè Jean-Luc, kòman w ye? Shabbat shalom, Manmi Bea, nou anfòm, nou anfòm e nou revòlte osi, nou anfòm e osi nou tris. Paske nou pa viv sèlman pou tèt nou, men n ap viv osi pou Ayiti. N ap viv osi pou linivè Bondye zansèt nou yo. N ap viv pou nou kenbe yon atmosfè, pou nou kenbe, pou nou kreye vrè paradi a. Paradi yo tout tan ap pale de li an, se djòb nou pou nou kreye l nan anviwònman nou. Nèspa blan yo kreye pwòp paradi pa yo? Yo tèlman kreye l, yo menm gen de bagay yo rele paradi fisko, lè se bagay gwo, gwo lajan k ap brase. Nèspa de peyi menm jan avèk nou, yo gen de pye, de men, on tèt, menm jan avèk nou. Yo kreye pwòp paradi pa yo. Kòman fè nou menm, lè n ap pale, lè n ap pale de Ayiti sitou, nou prefere tèm lanfè sou tè a se Ayiti? Poukisa? Poukisa lanfè a n ka kreye l sou on tè, men nou pa ka kreye paradi nou an? Men, n ap batay, nou la manman. E ou menm? Ou p ap salye pèp la, ou p ap salye antouraj ou, ou p ap salye kominote ou. Èske ou p ap salye zansèt ou yo, ou p ap salye les quatre énergies, fòs ki ba w fòs ak kouraj jodi an, ki pèmèt ou la, pami tout sa ki pase, tout gran evènman ke ou pase, men ou toujou la pou w ap fè batay sa. Yon batay ke ou pa menm, ou p ap travay pou enterè. W ap fè yon batay paske ou renmen peyi w e ou kwè nan inivè zansèt ou yo. Bon, Jean-Luc, mwen ta renmen w salye tout moun ki toujou kenbe nou, ki toujou la avèk nou, e moun ki konprann misyon sa. Voye yon ti salitasyon pou yo, frè Jean-Luc. Awochanago Ayabonbe ankò yn fwa. Mwen voye anpil lanmou, anpil limyè pou chak grenn moun, du plus petit au plus grand, ki toujou kenbe men avèk nou, ki toujou ede nou, ki toujou ap ekri nou. Mwen salye nou, mwen salye w chak fwa, ou menm sa, ou menm chak fwa, malgre jan sa difisil pou ou, ou panse avèk nou. Ou voye mesaj ankourajman ou, ou ankouraje nou, ou ba nou fòs ou, ou kenbe men avèk nou pou nou avanse. Mwen salye w, mwen remèsye w anpil, anpil, anpil. Dabò osi, m vle salye Bondye zansèt mwen yo, vrè Dye pa nou an. E pa le Dieu de la Bible, il est le Dieu de vie. Li odela de la Bible, li se Bondye zansèt mwen yo. Se li ki te kenbe bra Desalin pou fè l bay endepandans. Wi, mwen salye l dabò. Mwen salye tout gran espri pur yo k ap veye sou tè Dayiti. Mwen salye tout espri zansèt mwen yo paske yo bèl e byen vivan. Wi, yo bèl e byen vivan, y ap travay toujou. E mwen salye chak grenn moun ki fè pati de pèp ayisyen, ki gen san ayisyen nan san w, mwen salye w. Mwen voye onè respè pou chak moun k ap batay, moun k ap batay, sa ki dèyè kamera, sa ki hors kamera. Sa vle di, yo menm yo pa nan filme yo, men y ap mennen yon konba ki serye, y ap mennen yon konba ki veritab, ki gen enpak sou peyi a. Nou pa bliye nou avèk yon peyi ki malad tout kote, li malad nan tèt, nan zye, nan bouch, nan zòrèy, nan bagay. Tout moun pa ka fè menm travay la. Menm pou kò nou fizikman, gen doktè pou je, gen doktè pou gòj, gen doktè pou zo, gen doktè pou vyann, gen doktè pou chak bagay nan kò a. De menm pou Ayiti, chaje doktè, chaje moun k ap travay, gen moun nou wè, gen moun nou pa wè, mwen salye nou, m voye fòs ban nou, m voye ankourajman ban nou, n ap avanse. Peyi ap fè revolisyon, nou fè l deja, n ka refè l ankò nou menm. E mwen salye ankò une fwa, ou menm ki toujou panse avèk nou nan batay ke n ap mennen an. Awochanago Ayibobo, sa va louwe pou ou. Ayabonbe, frè Jean Luc, Awochanago, Ayabonbe, sorry, Ayibobo pou nanm ou, Ayibobo pou enèji w, Awochanago pou lespri w, pou nanm ou, pou travay ke w ap fè an. Frè Jean Luc, jodi a nou nan emisyon sa a, n ap mande a tout moun pou yo pataje li. E emisyon sa a, nou pral pale de yon pakèt bagay, si Dye pèmèt li ba nou lavi ak souf de vi an, ke li akòde nou, li prete nou sou tè sa, paske pa bliye se prete yo prete nou souf de vi an, e kò a, li gen yon tan pou l fè sou tè a e pou l retounen nan tè a ankò kòm fimye. Jodi an, frè Jean Luc, mwen kontan avèk ou aprè midi an, kote ke nou pral pale de yon gran evedman ke nou gen pou nou fè aprè evedman ke nou te fin fè 14 out la, nou te fè li nan Fò Libète, e jodi an nou gen yon lòt randevou ankò pou lavil Okan ak Mòn Sen Nikola. Frè Jean Luc, mwen ta renmen ke ou esplike pèp lan travay sa a, ki enpòtans ke li genyen e kòman yo dwe kontribiye e kòman yo dwe pran l an konsiderasyon e kòman pèp sa dwe atann ke wi, gen yon bagay ki pral fèt, men nou bezwen lafwa, onètete e senserite. E mwen konnen ke frè Jean Luc, frè Josué, dezole, ou toujou ansanm avèk mwen nan tout gran evedman depi 2021. Ok? Ou ansanm avèk mwen nan misyon. 2020, men nou kòmanse misyon an 2021. Ok? Vrèman, misyon te kòmanse nan Repiblik Dominikèn, men lè nou kòmanse fè tanp ap mache, fè tout sa nou gen pou nou fè, nou kòmanse egzakteman an 2021. Frè Josué, m panse ou viv anpil bagay nan misyon an, e ou konn anpil verite de misyon an. Mwen ta renmen ou pale pèp lan de kiyès mwen ye de misyon sa. Ki wòl mwen, ki travay mwen, m pa konn si w ap kapte tout sa m di w yo, e si w pa kapte yo, m kapab repran yo pou ou. Mwen vle ou pale pèp lan de gran aktivite ke nou prale fè lavil Okan ak mòn Sen Nikola. Sa se 1. Ou dwe pale pèp lan de chak travay ke m ap fè nan peyi an, kisa li reprezante kòm yon prèt, kòm yon moun ki fè rechèch de la Bib, kòm yon moun ki espri, espiro de la Bib, e kisa bagay sa yo reprezante pou pèp la, paske nou pa bliye ke nou gen majorite pèp la ki dan la relijyon, ki toujou ap di de bagay ke yo pa konnen, men kòm ou menm ou gen yon ti sans de kapasite ke Dye chwazi w antanke yon prèt pou egzèse misyon w pou esplike pèp la kisa lavi lokal reprezante e kisa aksyon de gras sa te reprezante pou Ayiti. Ok. Ankò yon fwa, Awouchanago a chak grenn moun. Awouchanago vle di lanmou, limyè pou ou. Ok. Avan tou, m ta renmen entwodui konsa. Travay sa ke nou pral fè nan lavi Eskize, konnen ke ou dwe pale yon ti jan plis rapid paske nou pa gen tan devan nou pou fènwa pa bare nou. Eseye pran chak ti kal nan chak bagay, menm ke jodi an nou pa ta gen tan bay tout pèp lan egzakteman vrè tout bagay yo nan bon ti mamit, men nou kapab pran ti kal pa ti kal nan chak kesyon yo e ale yon ti jan pli vit pou nou kapab gen tan devan nou paske pou fènwa pa bare nou. Ok. E travay sa, se pa nou menm pèsonèlman ki te dwe fè l. Sa se youn. Li te sipoze fèt avèk pèp la. Se pèp lan ki dwe fè yon gran rasanbleman nan lavil Okan pou yon aksyon de gras de grand anplè. Ok. Aksyon de gras sa, li dabò a gran Dye linivè lan, mèzosi a tout espri pur e fòs zansèt pur nou yo ki te batay e ki kontinye ap travay pou nou. Se yon gran aktivite ke li ye. Lè w di aksyon de gras, aksyon de gras sinifi remèsiman. E kèlkelanswa espri ki travay pou ou, youn nan pi gwo bagay ou pa dwe janm neglije se di mèsi. E pa san konte de deklarasyon pandan evenman sa ki va fèt, de deklarasyon e de priyè ki d'une grande importance pou peyi a. Deja, antanke pèp, fò konn sa, chak nasyon gen gran lye mistik yo. Chak nasyon yo gen yon lye, m ap repete l pou ou, chak nasyon yo gen yon lye ki mistik, ki de grande importance pou peyi a. Antanke nasyon ki pwisan, pa egzanp, Lèzetazini oubyen dot nasyon ki pwisan, yo p ap janm livre sekrè yo bay tout moun. Non, yo p ap di w sa, men yo konnen tèl lye li obligatwa, li d'une grande importance pou yo fè des activités spirituelles et mystiques ladan l pou peyi a. Men nou menm, nou tèlman kwè nan yo, nou tèlman kwè nan mansonj ke y ap ansenye nou, non sèlman pa la syans, mèz osi pa la Bib, nou panse ke sa se yon bagay nou ka pote neglijans sou li. Non, non, ditou pa, nou pa ka pote neglijans sou li, paske yo la espesifikman pou yon travay. Pa egzanp, an nou ale nan Bib la. Nou te jwenn egzanp de Betèl. Jakòb, Jakòb pa konn anyen de zòn nan lè l te fenk vini ladan l. Men lè li sèlman fon kabicha, zye espirityèl li gentan montre l ke espas sa gen yon pòt mistik ki ouvri sou li pou espri ap monte desann. Ou menm ou chwazi rele l zanj. Ok, sa se Bib la k ba w langaj zanj, men zanj nan lang ebre vle di mesaje. Èske tout zanj bay mesaj? Non. Èske sa se yon tèm ke Bondye li menm li vle anplwaye pou èt ke l kreye yo? Pa gen pyès moun ki konnen. Sa se Bib la k ap bay. E sa fè m vle fè w konprann ke pa pran Bib la ou mete sou tèt ou. Ann retounen nan Jakòb. Jakòb, li wè espri ap antre sòti, antre sòti. E lè y ap antre sòti, se travay y ap travay pou tè a. Yo pa ap antre sòti pou granmesi. Y ap vin fè de travay sou tè a, epi pou yo ale. O pwen menm ke Jakòb te kwaze a youn, li mennen yon konba avèk li, li pete goumen avè l. Donk, chak peyi, yo gon lye espirityèl, yo gon lye mistik ki d'une grande importance pou yo. E nou menm an Ayiti, tout moun konn sa, sof moun yo bay manti dan la relijyon yo, nou konnen ke lavil Okay se youn nan lye espirityèl e mistik d'une grande importance pou peyi a. Ann fon senp lojik. Ann fon senp lojik. Si on moun, pa egzanp, sa ki pa ka fèt, on moun ka ale lavil Okay pou l fè mal, piske sa nan lespri anpil relijye, on moun ka al lavil Okay pou l fè mal. Poukisa on moun pa ka osi al lavil Okay pou l fè byen pou peyi a? E moun pa ka al lavil Okay tou pou fè mal. E sa m di w, li enposib. Men nan tèt anpil relijye yo panse sa ka fèt. Eskize, wi. Paske lavil Okay se yon lye ki rezève pami tout lye mistik ke moun ap gagote, fè de seri de grimas, lavil Okay se youn nan lye ki rezève, ki apa. E lavil Okay reprezante mond lan an swa. Lavil Okay reprezante tèt Ayiti. Ok? Lè m pale w de tèt Ayiti, anndan Ayiti, matris Ayiti. E lavil Okay, pèmèt ou konekte a 21 peyi Afrik. Ok? Lavil Okan pèmèt ou konekte a 21 peyi Afrik. Ale lavil Okan pa sèlman pou Ayiti. Li pa sèlman pou Ayiti, li pou tout pèp nwa nèt. Paske lavil Okan, se matris la, se manman. Lavil Okan pa pou sèlman Ayiti. Lavil Okan se yon lye ki la pou tout pèp nwa nan mond lan. Paske li konekte avèk Lafrik. Li konekte avèk Lafrik e li fè pati de 21 peyi Afrik lan ki konekte anndan lavil Okan. Se sa fè, e ou dwe esplike pèp la egzakteman kisa lavil Okan reprezante nan pami Bib la ke y ap pale de kretyen yo ki anndan Bib la, kote ke y ap pale de Betèl. Betèl se yon lye kote zanj te konn ap monte desann ke Jakòb te wè menm, ok, e anndan lavil Okan se la zanj yo monte desann pòt mistik e pòt espirityèl zanj yo ke li ye. Men pòt sa a li gen lontan ke li kloz, ke li fèmen. Se yon pèp ki pa konn nasyonalite l, ki pa konn lang li, pa konn prensip li, pa konn kisa li ye, epi yon bon maten l leve l eklate l, li di bon, se dyab, se sesi, se sela, epi l al konvèti, l al kreye yon egregò pou kolon blan, pou reptilyen an. Men lejou ke nou konn valè lavil Okan, nou kontribiye pou travay lavil Okan, n ap wè se pi gwo bagay ki te sipoze fèt pou peyi Dayiti. E se premye fwa nan listwa, depi apre zansèt nou yo, ke bagay ke mwen pral fè a, li pral fèt nan peyi Dayiti depi 200 konbyen syèk ke nou gen la a. Se premye fwa espri lavil Okan yo di m kisa pou m fè. E se pa moun yo bay li. E plen a moun ki nan peyi an, men yo di m men sa yo ta renmen m fè pou yo, men kisa yo ta vle m fè pou yo. Se pa nenpòt moun, se pa nenpòt ki. Fòk nou pa jwe ak travay sa a. Ok? Fòk nou pa jwe avè l. Paske lavil Okan pa yon jwèt, lavil Okan se yon andwa ki pi misterye pou Ayiti. Esplike pèp la. Paske tou dènyeman, lè mwen te jwenn mesaj lan, sa te vrèman choke m. Mwen di, kyèt! E! Lavil Okan pou m al fè travay sa. M di, kòman m pral fè yon bagay konsa? Epi, mwen kouche, m ap priye. E san dekoupe pawòl ou. Mwen kouche, m ap priye, epi m ap medite. M di, men, esplike m kisa l ye, kisa sa vle di. Epi, touswit apre, mwen tande yon vwa di m, si w pa kwè de sa ke m voye w al fè an, ale li Jij 4, vèsè 9. Epi touswit, li monte sou telefòn mwen. Li ban m repons, kisa lavil Okan reprezante. Ou kapab bay pèp la esplikasyon sa pou mwen. Wi. Lavil Okan, jan nou di nou an, se Betèl. Men Jij 4 vèsè 9 ou pale an, li plis pale, li ap pale de istwa Debora. E Debora ki nan Bib lan, se nou tout konnen ke se yon pwofetès e te yon jij an Izrayèl. Ok? Li te gen yon misyon pou li dirije pèp la nan epòk lan, paske pa t genyen moun ki pou te ede l, pa t gen moun ki pou te dirije pèp la. Ok? Pa bliye san dekoupe pawòl ou. W ap pale de Debora nan listwa pèp Izrayèl, e pa kont, Debora lakay nou. Wi. Nou gen Debora lakay nou. Debora te gon lye, pa egzanp, li te gon lye ki tou pre Betèl, tou pre Betèl, anba yon pye palmis, se la li toujou ap rann jijman l. Ok? Sa ankò li reprezante yon lye mistik nan yon peyi. E pa bliye kote l fè l la, tou pre Betèl, tou pre Betèl. Pale pli fò. Chak peyi, jan m te repete l, pou m reprann mwen, chak peyi, jan m repete nou la, chak peyi, yo gen lye mistik yo, yo gen travay ke yo dwe fè nan lye mistik sa yo. Gen moun k ap di non, si yo, si bagay sa yo ta fèt deja, yo pa bezwen refèt ankò, men menm Bib ou kwè nan li an, li ba w egzanp lan, chak ane, on seremoni, on ofrand d'action de grâce ap fèt. E action de grâce, c'est d'une grande importance pou on nasyon. Se on seremoni de benediksyon pou tout on pèp ke li ye. On bagay ou pa ka neglije. E sa fè, lòske espri yo, yo mande nou Ok, yo mande nou fè aktivite sa. Mwen menm, antanke yon prèt, antanke yon moun k ap gade bagay yo d'une manière spirituelle, mwen wè se yon gwo kokennchenn bagay ke espri yo mande pou peyi a. Menm si l te fèt senp, par le fait est que nou fè l de bon cœur, li vin de grande importance pou Ayiti. Nou pa fè l paske n ap chèche yon kèlkonk enterè. Pa gen okenn enterè. Non. Enterè nou se wè Ayiti nan yon lòt nivo. Enterè nou se e pou m wè Dominiken sispann imilye Ayisyen kote yo ye la. Enterè nou se pou m wè Ayisyen sispann pran imilyasyon Lèzetazini, Lafrans, Kanada. Enterè nou se pou m wè Ayiti sou ray devlopman. Sa fè m mal, kòmsi nou pran bagay yo vag vag. Gen de peyi nan mond sa, gen de peyi, gen de peyi. Machann, machann wi, y ap vann, yo pa menm rete devan komès yo non. Yo met komès lan la, met pri tout bagay epi met yon ti po ap jis mete kòb ou pran sa w ap pran. Yo pa la non. Epi yo menm yo annik jis vini yo pran kòb. Tèlman nan peyi sa, nan peyi Skandinav, tèlman nan peyi sa, vòlè pa alamòd. Gen de peyi polisye pa menm sikile a zam. An Ayiti w ap wè nèg a gwo mitrayèt nan men l, yo pa sikile ak zam. Yo sikile a yon senp baton. A yon senp baton. Ok? E yo pa menm anpil. Poukisa? Paske pèp la konprann. Yo pa bezwen nan chire pit youn ak lòt paske Ayisyen parèy mwen li e frè m li ye. Entèl li nan menm peyi avè m, li se frè m, m pa bezwen nan chire pit avè l, m ka antann li, m ka jere yon bagay ansanm pou l'intérêt commun. E m ap di nou, e m ap di nou, nou ret nou ap chèche yon imaj pou nou bay dyab la. Nou di se yon espri envizib. Tèlman n ap chèche imaj, nou voye l nan vodou. Dyab nou an e vodou l ye. Vrè dyab ou a, se kolon sa yo k ap kolonize w nan spirityalite w, k ap kolonize w nan ekonomi w, k ap kolonize w nan edikasyon w, yo ba w edikasyon a la fransèz, k ap kolonize w atravè bagay sa yo. Se la yo pou nou mennen de revolisyon. E lòske ankò nou prale fè aktivite sa nan, m rele l Betèl, nan lavil Okan, Ok, se yon fason, 1 pou m di mèsi pou sa k te fèt pou mwen deja, e pou m di ban m ankò, paske mèsi vle di ban m ankò. Travay pou mwen ankò, travay pou Ayiti ankò, batay pou Ayiti ankò. Manmi Beatrice, li livre l kò e am pou travay sa yo nan peyi a. Kò e am. Pawòl la di se lè w dòmi ak Jan ou konn jan. Mwen pa pale de li souvan, nou ka remake sa. Pou moun pa di wi m ap vin pale, m ap vin, non. Se lè w dòmi a Jan ou konn jan. Mwen wè lit li, m wè soufrans li, m wè kriye l, m wè doulè l, m wè pa dòmi l, m wè pa manje l, m wè tout. Pou Ayiti. Dèfwa neglijans menm sou pwòp fanmi l pou Ayiti. E sa fè m ap ankouraje nou fòteman. Pèp ayisyen. M p ap pale a moun ki pral jije ki gen toujou gon bagay ridikil l ap di pou san rezon non. M ap pale a moun ki gen konsyans, moun ki gen nanm, moun ki wè on revolisyon dwe fèt, moun ki wè fòk li pale ak zansèt li yo, moun ki wè fòk li omwen rekonesan a zansèt li yo. Nou tout tan n ap pale de Desalin e Christophe, ki lè nou fon seremoni d'action de grâce pou moun sa yo? M ap pale a moun ki gen nanm, ki gen konsyans. Ankouraje travay la de kèlkonk manyè ou kapab. Sipòte l de kèlkonk manyè ou kapab. Ou ka pa gen mwayen, men ou gen pawòl. Ankouraje l nan pawòl ou. Ankouraje l nan kè ou. Nou bezwen sa anpil. Nou soufri pou sa. Se yon chwa. Se pa nou k chwazi, se nou menm ki te vle vin. Non, nou pa t ap chwazi. Se espri yo ki chwazi nou. E sa fè m di se yon chwa. E kòm nou renmen peyi nou, nou gen kè pou peyi nou, nou pa sèl moun k ap travay pou Ayiti. Nou konsyan de sa. Gen dè milye dotre, men yo chwazi nou tou. Nou vini ak kè pou nou fè travay sa. Nou pa la pou nou vòlè, nou pa la pou nou kraze, nou pa la pou nou brize. Revolisyon k ap bouyi nan kè w la, l ap bouyi nan kè nou tou. L ap bouyi nan kè nou tou. Lè m gade pou m wè de seri de. E dèfwa, sorry, dèfwa nou konn menm anvi gentan aji avan pèp la. Dèfwa mwen menm avè w konn chita, nou tèlman chita nan yon ti kwen, n ap di si nou te ka fè tèl bagay, nou te ka antre Pòtoprens, n al fè tèl bagay, si nou te ka, n ap fè kri. Mwen menm avèk Jean Luc, paske pa bliye m di w Jean Luc se pwòch mwen nan travay ke m ap fè an, kote m ka kominike avèk Jean Luc se pa tout moun. M konn di Jean Luc, Ou pa santi gon revolisyon k ap bouyi anndan w? Mwen menm defwa m konn santi gon vwa k ap di m, antre Pòtoprens, men sa pou m fè, men sa pou m fè. Lè m vin konnen ke Ayiti pa sèlman Beatrice, Ayiti se tout nou menm Ayisyen, m fè yon rekil. M di non, m pa ka pral fè de seri de bagay pou kont mwen, san pèp la pa dèyè m. Paske inivè zansèt mwen yo fè m konnen la voix du peuple se la voix de zansèt nou yo, de Dieu. Sa vle di, ale la fè nenpòt sa ke pou m te fè, talè w ap tande menm pèp sa ou fè de seri de bagay pou yo, li pral tounen kont ou. Li pral tounen kont ou. So, lè konsa m oblije ap di Christian, m pa ka tann ankò, kilè tèl bagay ap fèt, m pa kapab ankò. So, sa vle di, m tèlman sansib pou Ayiti, m tèlman renmen Ayiti, m tèlman vle Ayiti, Ayiti se anndan m, m konn pa manje, m pa dòmi, se Ayiti. Mande m, m pa konnen. M ap soufri pou Ayiti. E tout sa m eseye fè pou m ta kite Ayiti, pou m al viv yon lòt kote, fè m kapab non. Fè m kapab. Tout demach, tout sa m fè, m di bon, m rive yon kote m pa kapab ankò, m ap bay vag. Fè m kapab. Fè m kapab. Swa m tande vwa ap pale nan zòrèy mwen, oubyen m santi m gen doulè, oubyen m gen yon pwoblèm, oubyen m gen yon bagay kèlkonk. Paske se pa dat espri ap di m pa itilize paspò, pa itilize telefòn, pa itilize anyen. Espri di m pa itilize ni telefòn, ni kat, ni bagay, ni paspò, ni sesi, ni sela. Se fanmi m k ap di non Beatrice, ou gen timoun, ou gen bagay pou regle, ou pa ka chire bagay, ou pa ka chire sesi. Pou Bondye moutre m sa l di m nan se sa, ane pase m pèdi ni telefòn, ni kat mwen, ni paspò m, ni kanè bank mwen, tout bagay mwen nèt. M pèdi tout. Bon, avwe si nou wè kòman pèmi m disparèt. Si nou ta wè kòman pèmi m disparèt nan men m, pèmi an kenbe nan men m, m ap regle yon bagay, lè m ap chèche pèmi m pa wè pèmi m, mande m kote pèmi an fè. Ale nan espas la, mande pèmi an, pa gon moun ki wè l pou jis kounye a. Espri pa vle m itilize ni telefòn, ni kat, ni paspò, ni whatever sa ki gen rapò ak lòm. Men Christian la l ka di w, espri pa vle m manje e vyann, espri pa vle m mache rankontre a nenpòt moun. Se wè pou ta wè, dèfwa gen moun ki gen nenpòt 2 zan, 3 zan, gen moun ki gen 4, 5, 6 mwa, k ap chache antre sou liy telefòn mwen pou rele m, yo pa fouti ka jwenn mwen. Se pa mwen, espri yo t fè l. Espri yo di m pa itilize telefòn. Se sa fè w ap wè, m ap di, mwen toujou di moun yo, kontakte m, tèks mwen pa WhatsApp, pa rele m. Paske depi w rele m ou p ap jwenn mwen. Si w tèks mwen, m a wè mesaj la, m a li l. Si m gen aksè pou m rele w, m ap rele w. Espri pa vle m itilize youn nan bagay sa yo. Se poutèt sa ane dènyè, mwen pèdi ni paspò m, lè kidnapin nan, m pèdi ni telefòn mwen, ni kanè bank mwen, ni kat elektoral mwen, ni pèmi kondwi m. M pèdi tout! Bon, semèn sa ankò, pèmi m nan men m, si w wè kòman m pèdi pèmi an. Telefòn nan menm, lè m konekte ak telefòn nan kòmsi telefòn nan kenbe nan men m, li ban m gwo doulè, gwo soufrans nan kò m. M pa ka kenbe telefòn mwen menm pou yon minit nan men m. E pakont, pil moun ap rele m, pil moun ap tèks mwen. Nou wè? Menm telefòn m pa gen aksè avè l. Avoye m ap di Christian, kisa m pral fè la? Fò m ta gon moun ki pou ekri tèks pou mwen, pale pou mwen. E dèfwa prèt José okipe, menm li menm e fèmen l konn fèmen telefòn pa l pou l antre nan meditasyon. Nou tande pèp la? Pou Ayiti. Dèfwa m konn pa dòmi. E ban m di sa, ban m lanse yon dènye mesaj a ou menm ki, paske se avè nou m plis pale, se nou ki bay plis pwoblèm, ok, kote yon vodouyizan pap bay li men nou menm n ap bay li, moun ki se pwotestan, ok, moun ki relijye, ki kwè nan Bondye, ok, pandan ou menm ou chita trankil, ou di ou kwè nan Bondye, ou se pi bon moun ki egziste sou latè. Bib ki nan men w lan, petèt ou ka pastè tou, oubyen pastè w, oubyen ki ke se swa moun k ap ansenye w la. Avè l, konbyen fwa li ansenye w pou ki konn ki jan pou pran yon peyi pou sot anba avè l ekonomikman pou monte anlè avè l? A Bib ki nan men w lan, ou pral nan syèl wi, pastè oubyen ki ke se swa moun k ap ansenye, oubyen ou menm tou pa egzanp ki ansenye pwòp tèt pa w. Konbyen fwa ou jwenn yon fòmasyon pou konn ki jan pou sove yon ekip moun de seri de vye maladi? Ok? Lapriyè, y ap geri. A Bib ki nan men w lan, konbyen fwa ou ka rantre nan yon espas, ou nan yon zòn ki plen ak jèn delenkan, ou pran tout jèn delenkan sa yo, chanje yo? Jamè. Ban m ba w kèk egzanp. On minis Singapour, à l'époque Singapour t ap mal pase, mal pase, koripsyon, pèp la nan povrete, nan lamizè, nan soufrans amè. On minis, li pa gen okenn rapò ak Bondye, ak Bib, non. Li pa gen okenn rapò ak Bib. Li vini a yon estrateji ekonomik, li pran Singapour, li sot atè avè l, li monte l anlè. Li vin fè de Singapour aktyèlman youn nan referans touristik nan zòn li. Wi, ou pral nan syèl, wi, pandan ou pral nan syèl la. Men sa k ap fèt avèk moun ki pa gen okenn rapò ak Bib, swadizan k pral nan lanfè. On òm Ozetazini, m pa raple m nan ki vil, li rantre nan yon zòn, li a yon mantalite, li wè zòn sa gen twòp delenkan, li vin, on milyonè li ye, li vini li mete yon sistèm lekòl epi l chanje zòn nan. Li pa gen okenn rapò ak Bib. Pandan ou menm ou pral nan syèl. O, le sang de Jésus biw. Èske w la? Tan san konte dòt peyi, dòt peyi. La République Dominicaine, ou panse sa Bib? République Dominicaine te nan mizè menm jan avè n. Il y a de cela 40 ans, République Dominicaine te nan soufrans, te nan divizyon, te nan pwoblèm. San Bib, san Bib. E se pa ke yo pa ta jwenn de bagay nan Bib la, e pa sa m di non. Wi, gen anpil sajès nan Bib la vrèman. Men san Bib, pandan ou menm ou gon Bib nan men w. Yo fè de République Dominicaine premye referans touristik nan Karayib la. Il y a de cela 40 ans, République Dominicaine te nan mizè. O pwen ke goud lan te siperyè a peso dominiken. Aktyèlman pou m ap gade de sòlda dominiken a yon vye rigwaz nan men yo pou y ap fwete des Ayisyen san rezon. Kòm yon imilyasyon. Kòm si se timoun ki ret avè yo. Ou pa wè prèt Josué kote ke nou t al fè yon vizite Wanament? Epi lè nou rive Wanament, defè ke nou te byen abiye, Dominiken stope nou. Epi moun yo yo menm ki mal abiye, yo fè yo ale, yo fè yo antre, jis pou yo kapab ale nan mache. Pandan ou menm ou pral nan syèl. E nou menm, nou te just bezwen ale konnen mache Repiblik Dominiken an. Paske pa bliye ke nou genyen Wanament, ki gen fwontyè Dajabón avèk Ayiti. So nou t ale nou menm, antanke mwen menm, Jean Luc, epi mari m. Epi n ale, defè ke nou byen abiye, yo panse se dyaspora nou ye, se pase n ap pase sou, pou n ale nan peyi yo a san tcheke. So, yo entèdi nou, lè n ap poze kesyon poukisa, yo entèdi nou pou n pa ale, pou n ale Dajabón, pou n al gade mache yo a. Paske pa bliye nou menm nou oblije mache tout kote. Epi yo entèdi nou paske nou byen abiye, podyab nou. Nou pa menm gen anyen a vwa avèk lòt peyi, lòt bagay. So nou just bezwen al konnen mache a. Nou bezwen al wè, nou bezwen al vizite. Epi lè n ap gade yon pakèt Ayisyen k ap antre, y a gwo rigwaz nan men yo, y ap maltrete moun yo, vòlè machandiz moun yo, bat moun yo, epi y ap mande yo kòb pou yo pase. So sa fè lapèn Ayisyen. Sa fè lapèn pou wè kòman Ayisyen ap goumen, ap goumen sou fwontyè Dajabón pou y al chèche lavi, al achte vye pwodui pa bon dominiken pou yo vin vann Okap Ayisyen. Pou yo vin vann Okap Ayisyen. Se tèrib sa, vye ze, vye bagay, e vi pou nou ta viv sa. Menm bagay ki rele militon, chou, e bagay ki rele seleri, Vye tomat, vye lay, bagay nou ka plante. Chabon. Menm chabon moun Okap al achte Sendomeng, bagay gazeuse, bagay ji, ti ji, moun Okap al achte Sendomeng. Sa se ridikil sa pou wè tè k ap gaspiye Okap, kote moun yo ka plante, lapli ap tonbe. Moun yo pa sou sa, se pran kòb yo al achte peso. Epi pou gen 100 peso, ou bezwen 43 goud 50 konsa. Ou tande konbyen kòb peso a ye? Li depase kòb ayisyen an. Pou ou gen 100 peso nan men w, ou bezwen 43 goud ayisyen avèk santim dèyè l pou gen yon peso. Nou chanje, nou te chanje yon ti kòb, nou di nou pral, wi, 43 dola ayisyen, ki egal a 217 goud, ok? So, nou te fè yon chanje yon ti kòb paske nou te bezwen al vizite. Epi, lè nou rive, nou bay yon pil kòb ayisyen, epi sou ti kras kòb yo ban nou kòm peso, ti bouda monnen. Epi pou moun yo, yo panse se richès, se benediksyon li ye pou yo, men yo pa konnen si se toupizi dominiken ap toupizi yo. E pa kont, lè w achte yon bagay pou 200 peso, 300 peso, lè w chanje 200 peso, 300 peso, ou gen nenpòt 500 oubyen 600 goud ayisyen nan men w ki plis, ki egzajere. Hein? Jodi an, Ayisyen pran konsyans ke Ayiti pa ka viv nan sa l ye an, Ok, nou pa ka viv nan eta ke nou ye an. Li lè pou nou pran konsyans, paske mwen pa vle Ayisyen met nan tèt yo ale sou fwontyè Dayabong, al achte pwodui nan men Dominiken pou yo panse ke l nan avantaj yo. Li pa nan avantaj ou. Li pa bon ditou. W ap gade kòman Ayisyen ap goumen pou yo pase sou fwontyè lan pou y al achte Dahabong. Kisa, vye salami, vye radòt, bagay chou pouri, vye pwazon, vye pwodui chimik. Menm dlo, menm bidon dlo moun ap bwè Okap ki rele Bela, Belè, se Sendomeng li sòti, ti ji, on ti ji ki rele, kòman? Fritop, tout bagay sa yo. Fritop, on lòt ki rele, se kòman ti kola, gon ti kola ki rele, kola reyal, mwen menm te panse se te Okap ki te fè kola reyal, Sendomeng ke l sòti. Ayisyen li lè li tan pou n ap fè Sendomeng rich sou tèt nou, nou ka plante, nou ka fè on pakèt bagay, on pakèt tè ap gaspiye, moun yo pa devlope Okap, Okap sal, moun yo pa pran responsablite yo mezanmi, li lè li tan pou sa fini nan peyi Dayiti. Li lè li tan. E Prè Jozye, ou konnen ke lè a rive, e tan ap koule. M panse ke Prè Jozye, gen anpil deba ke nou ta dwe fè, men nou konnen tan pa pèmèt nou akoz de aktivite travay nou, nou pa vrèman gen tan, Prèt Jozye. M panse ke ou kapab pale ak moun yo, mobilize yo, fè yo konnen ke kòman yo dwe kontribiye pou aktivite a, paske mwen m pale twòp, yon lè kounye a se pou ou kòmanse pale, epi bay nimewo telefòn pou yo kapab kontakte nou. Mwen renmen nou, ayibobo pou nou, Awochanago, m ap kite nou a Prèt Jozye. Tande Prèt Jozye, mwen menm mwen di nou ayibobo pou nou, Awochanago. Si n ta pran pale, li t ap fin, li t ap, tan an pa t ap sifi pou nou. Tèlman gen koze pou n ta pale. Men n ap kite l, n ap kanpe la, pa bliye, Ayisyen, se pou Ayiti n ap travay. Aktivite a li enpòtan. Mobilize espri zansèt yo enpòtan paske se yo k pou ede nou batay. Se yo k ap reenkane, se yo k ap goumen avèk nou. Lè Jezi Kris pral fè, lè Jezi Kris pral mennen dènye konba l nan sou lakwa, lè l monte sou montay de la transfigirasyon an avèk Pyè, Jan e Jak, se zansèt li yo ki te vin prete l men fò. Se zansèt li yo ki vin pale avè l e ki vin ba l ankourajman. Li monte pou l priye, e se Eli ak Moyiz ki vin parèt bò kote l. E menm jan tou nan jaden Jetsemane an, on espri vin ba l fòs ak ankourajman opwen ke san koule nan tèt li, tonbe atè tèlman l te nan lagoni. Wi, m konnen, si se t on Ayisyen ki te viv sa, nou t ap di l dyab. Men bon, se Jezi. Pa bliye, kominike avèk nou nan 37 10 32 69, 46 06 31 66, 37 10 32 69, 46 06 31 66, pou tout moun ki vle ede Manmi Beatrice, ede nou pou n fè aktivite sa, kokennchenn aktivite sa, li trè enpòtan e non w ap make dans le livre des souvenirs kòm moun ki patisipe nan batay Ayiti. Ok? E pou nimewo pèsonèl pa m mwen menm se 39 93 10 69, 39 93 10 69. N ap tann ou, n ap tann ou, pa bliye pataje, abone avèk chanèl lan, soutni osi chanèl Ayiti Divèsite ke mwen salye trè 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 fò ki toujou la avèk nou, toujou kanpe avèk nou, ki toujou bay disponibilite tan l pou li filme e pèmèt ke ou menm kote w ye an ou ka okouran de sa k ap fèt. E pa bliye kontakte osi chanèl Ayiti Divèsite sou paj li w ap wè nimewo l, w ap wè tout afè l e ankouraje paj la. M tande osi, pou m fini, m tande osi sou paj Ayiti Divèsite an, gen moun lè yo rantre nan yon videyo, yo wè ke moun nan ap pale, yo pa tande sa l ap di an, se yon lòt lang k ap pale. Sa se yon entèlijans atifisyèl ke YouTube vin avè l. Men kòman ou ka aranje sa. Ou prale nan 3 ti pwen oubyen nan ti bagay ki la pou setting nan, pou moun ki gen pa yo an anglè, konfigirasyon pou fransè. W ap rantre ladan l, w ap wè anba gon ba, lè l parèt lan, w ap wè gen yon bagay ki make point de vue. Ok, w ap klike sou li. W ap wè li nan pa w lan l ka make anglè si entèlijans atifisyèl la ap pale. Men piste audio, ok, piste audio, m di point de vue, dezole, se piste audio w ap wè l make. Piste audio. Si pa w la entèlijans atifisyèl la aktive sou li, w ap wè l sou anglè. W ap jis retire l, w ap mete l sou fransè. Se 2 lang ki gen ladan l, anglè, fransè. W ap mete l sou fransè a epi l ap ba w videyo a nòmalman. Ok? Li make piste audio. Nan setting nan, ou rantre ladan l, ou ale nan piste audio, rantre sou li, epi ou mete l sou fransè. Epi videyo ap pase nòmalman. Awochanago, ayibobo, savalouwe, ke linivè kanpe pou nou, ke Bondye kanpe pou nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti, zansèt mwen yo, Ayiti Kiskeya, Oubo yo, e ke espri inivè lan beni tè sa, beni ou menm k ap swiv videyo a, e beni ou menm ki pral ede nou. Awochanago, ayibobo, savalouwe.